Matthieu chapitre 19, le verset 13 jusqu'au 15e verset. Alors on lui amena des petits-enfants afin qu'il leur impose les mains et prie pour eux. Mais les disciples les repoussèrent. Et Jésus dit : Laissez les petits-enfants et ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent. Il imposa les mains et il partit de là. Bondye beni w. Prezantasyon o tanp lan, li genyen yon orijin. Orijin prezantasyon o tanp lan, nou jwenn li nan Egzòd chapit 13 apati de vèsè 2, kote ke Jezikri, alò, kote ke Bondye te pale avèk Moyiz, li te di Moyiz pou l te kapab nòmalman mete apa pou li tout anfan mal e a la glwa de Dye. Men nòmalman avèk lamò de Jezikri, mal yo genyen kapab prezante e tifi yo tou yo kapab prezante o Senyè paske li se yon kesyon de gras. Frè m avèk sè m yo ki pran angajman pou prezante timoun yo. Aktyèlman la, m ap pale avèk manman avèk papa. Ann eseye poze kesyon sa pou n konprann. Poukisa yon paran, aprè Bondye fin ba l yon pitit, epi li aksepte, li deside pou l ofri timoun sa a Letènèl? Ebyen, nou kapab di ke lòske ou fin genyen timoun nan, ou prezante l o tanp, ou fè sa pou yon rekonesans dirèk pou timoun nan. Ou fè sa nòmalman pou timoun nan kapab twouve gras, favè, benediksyon, poukwa pa pwoteksyon de Letènèl. Nou fè sa pou nou kapab asire sali timoun nan ki se yon moun ki poko konprann byen avèk mal, ebyen manman konvèti, papa konvèti oubyen yonn nan yo konvèti, yo konnen ke kòman dife pa dous, kòman lanfè pa dous, ebyen yo deside pou prezante timoun yo o tanp. Frè m avèk sè m yo, paran yo. Li ekri nan Ebre chapitre 22 le verset 6, li di, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Jodi a gen yon gwo pwoblèm ke sosyete yo ap konfwonte. Anpil moun k ap fè pitit, yo se timoun. Yon moun ki fè pitit a 13 an, 14 an, 15 an, 16 an, lè sa se lè pou chita lekòl pou aprann. Lè sa se lè pou chita nan inivèsite pou ap aprann. Men trè malerezman, sa vin pèmèt ke gen anpil timoun k ap leve, yo pa resevwa edikasyon familyal, yo pa resevwa edikasyon sosyal, yo pa resevwa nòmalman edikasyon espirityèl. Ebyen paran, nou deside pou nou kapab prezante timoun yo o tanp lan. Mwen vle di nou se yon angajman ke n ap pran. Si pa egzanp, ou fè m kado, si ou fè m kado bidon dlo sa, pou ke ou kapab itilize l ou menm, ou sipoze mande m pèmisyon. Ou sipoze mande m si ou kapab, èske m ka prete ou l, paske se pou ou l te ye, ou fè m kado l. Ebyen se menm jan, lòske nou prezante timoun yo o tanp lan, se ofri nou ofri timoun yo a Letènèl. Manman avèk papa, si w ofri timoun nan a Letènèl, ou konnen Letènèl pa melanje nan maji. Ou konnen Letènèl pa melanje nan mouchwa. Ou konnen Letènèl pa melanje nan boutèy dlo santi nan tèt kabann chak swa pou ap pase sou timoun nan pandansetan w te prezante l o tanp. Pa konsekan, manman avèk papa, m ap pale avèk nou. N ap prezante timoun yo o tanp lan. Nou tout mèt reponn ansanm. Èske se fòse yo fòse nou oubyen se nou menm ki vle bay li a Letènèl? Nou menm ki aksepte. Mèsi. Ebyen, si se nou menm ki aksepte, lè timoun nan malad, kòm paran, premye bagay pou fè, se lapriyè pou li. Aprè ou fin lapriyè pou li, ou kapab mennen l lopital. Men pa okipe pyès moun k ap vin di w maladi sa pa maladi doktè. Pa okipe pyès moun k ap vin di w sa. Ou te gentan ofri timoun nan a Letènèl, ou ofri li, ou ofri li nèt. Epitou, pitit la se jere w ap jere l, li pa pou e pou Bondye li ye. E pou Bondye timoun nan ye. Manman avèk papa, èske n pran angajman pou n mennen timoun yo legliz? Manman avèk papa, èske n pran angajman pou nou edike timoun yo lakay la? Manman avèk papa, èske n pran angajman pou n met timoun yo lekòl? Ebyen, sou pawòl nou, nou pral prezante timoun sa yo o tanp. Marenn avèk parenn.